Batize nou. Li touche Oh, li touche Li la Batize nan mwen. Yon bagay ki fasil kounye a, grandè li touche nan gran bonte. Li la, li la, wi, li touche m, li. Oh, wi, li touche m, oh, li touche m. Li la, pral di, li nan mwen. Yon bagay ki fasil kounye a, konnen li touche nan gran bonte. W a lonje men w pou chèche Legliz degaje w, a lonje men w pou chèche Pandan Ann nou kriye alelouya! Ann nou kriye alelouya! Di alelouya! Ayayay, gen Bondye! Ayayay, gen Bondye! M pa tande w di an verite gen Bondye! Ou kapab chita, Bondye beni w, ke san Jezi kouvri w. Li di, Seyè a fè m konnen yo t ap moute yon konplo sou mwen. Li fè m wè jan yo t ap manniganse sou do m pou yo pran m. Mwen menm, mwen te tankou yon ti mouton tou dou yo t ap mennen labatwa. Mwen pa t konnen se sou do m yo t ap klonpwote, konplote, mèsi, konsa, lè yo t ap di, Annou koupe pyebwa ki byen kanpe a. Ann disparèt li sou latè pou pèsonn pa chonje l ankò. Lè sa a, mwen lapriyè, mwen di, Senyè ki gen tout pouvwa a, ou se yon jij ki pa nan patipri. Ou sonde tout sa ki nan kè ak nan lide moun. Mwen lage kòz mwen nan men ou. Konbyen moun ki ta vle lage koz yo nan men Bondye la? Konbyen moun ki ta vle lage koz yo nan men Bondye? Li di, fè m wè jan w ap tire revanj sou yo. Mesye lavil Anatòt yo te sòti pou yo touye m. Yo di m konsa, O wi! Si w louvri bouch ou pou w pale nan non Senyè a, Senyè ki gen tout pouvwa a, eskize m, eskize m. Si w ouvri bouch ou pou w pale nan non Senyè a ankò, n ap touye w. Enben, men sa Senyè ki gen tout pouvwa a di, M pral regle ak yo. M renmen pawòl sa. Senyè a di, m pral regle ak yo. Jenn gason yo pral mouri nan lagè. Pitit gason ak pitit fi yo pral mouri grangou. Lè lè a va rive pou yo peye pou sa yo fè a, m ap voye yon sèl malè sou moun lavil Anatòt yo. Yo youn p ap chape. Pawòl di Senyè a. Senyè a voye di, mwen pral regle ak yo. M ta di w aswè a, kite Letènèl regle ak yo pou ou, tande. Di moun ki bò kote w la, kite Bondye regle avè yo pou ou. O, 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 o. Bon, makomè ban m ba l yon lòt fason. Kite Bondye regle ake yo pou ou. Sa pi fò atò. Kite Bondye regle ake yo. Gen de moun k ap pèsekite w, se Bondye ki pou regle avè yo. Amen, legliz la? Ou pa ka fè anyen avè yo, men Bondye ka fè yon bagay. Bondye ka regle a. Gen de fwa, mè byeneme, mwen menm ansanm avèk ou, nou pran nan pyèj ènmi an. Se paske pafwa, mè byeneme, nou underestimate ènmi an, oubyen oponan, moun ki anfas nou an. Lè w underestimate yon moun, ou gade moun nan, epi w mete nan tèt ou sa a se yon ti pay li ye. Gen yon moun ou rankontre ki di w yon pawòl, sa l di a, pran nan konsiderasyon, tande. Ou konnen gen de pawòl yon moun di w an jwèt, al lapriyè sou li, tande. Se yon kote l ap chèche pou l antre, tande. Depi moun nan fin di pawòl la, w tande l epi ou menm, si w ka ekri l, ekri l, epi lè fini al lapriyè, al pote l bay bon, pote l bay Bondye. Pa janm underestimate ènmi an. Paske moun ou pa ta panse a, l ap itilize l, e moun sa se li k pral met dlo nan zye w. E mè byeneme, sa m ap di w la la, pi gon underestimate ènmi an. Si w gade, mè byeneme, nan Labib, w ap wè sa. Gade nan 1 Samyèl chapitre 17 vèsè 43, nou wè, lòske ti David kanpe devan Golyat, epi nan je Golyat, lè l wè ti David, li wè, men, kote ti sa a la ki pou kanpe devan m nan? Ki sa l fè la? Li underestimate ti David. Men li wè ti David, men l pa konn ki sa k dèyè ti David. Èske legliz la konprann? Èske legliz la konprann? Gen de moun, mè byeneme, menm lamen m ba ou dèyè lamen an, gen yon bagay dèyè lamen an. Se rezon sa k fè w pa ka underestimate li. E dèfwa mwen menm ansanm avèk ou, ebyen nou viktim. Paske poukisa nou toujou di, non, m pa kwè, entèl, non. Moun ou pa ta panse a nan masonlòj, tande. Moun ou pa ta panse a, l ap ba w lamen la, lamen moute l ap ba w. La gen de lamen pandan nou pral bay yo, epi w di Jezi pran devan. Amen, legliz la? M pa menm konnen m pral nan travay la, pandan m pral nan travay la, depi avan m soti m di Jezi pran devan. Paske gen moun se ipokrit yo ye. Lè rankont ou fè mè byeneme ou pa tonbe se paske Bondye avèw. E David mè byeneme Golyat pral di a ti David sa a li underestimate li epi akoz epi se ti David sa a pral lage la atè. Paske David te gen yon bon bra dèyè bannann li. Paske gen de bagay, mè byeneme, pou wè l fò gen zye espirityèl. Fò gen zye espirityèl pou wè l. Akoz de sa, mè byeneme, ebyen, an nou aprann mete Bondye devan nan tout bagay. Amen, legliz la? Nou met Bondye devan nan tout bagay. E gen dè fwa, mè byenneme, nou pran Satan tankou yon ti jwèt, yon ti toy. Nou panse se yon ti toy nou ka jwe avè l. E Labib, mè byenneme, pral di nou kiyès Satan ye. Ou pa ka jwe avèk Satan. Tande. Nan Efezyen chapitre 6 vèsè 12 la, kisa Pòl di? Pòl di, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Mè byenneme, nan 2 Korentyen 10, 4 la, kisa l di? Li di, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Sa vle di nou pa kapab, mè byenneme, panse Satan se yon ti toy li ye. Malgre gwosè Jezi k anndan w, pa gade Satan kòm yon ti toy. Non, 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 non. Menm Jezi, li pa, li kanpe devan Jezi, li di Jezi, si w koube devan m, men sa m ap ba w. Ou ta di, enben, se Jezi, Satan pa ka parèt nan prezans li. Se sa. Li di Bondye t ap fè yon reyinyon nan syèl la. Kiyès ki parèt devan l? Satan. M pa bezwen di w, mwen byenneme. Sa di mwen avè w, nou pa kapab jwe ansanm avèk nonm sa a. Amen. E a chak fwa, mè byenneme, nou pran Satan pou anyen, ebyen, nou kapab di w, mè byenneme, se kòmsi ou panse ke ou ka genyen batay la avèk fòs pa w. E batay sa a, se pa yon batay ki ase fasil. Mwen avè w, mè byenneme, pou nou genyen batay la, nou bezwen sekou Letènèl. Paske l pa yon batay fizik, men se yon batay espirityèl. Èske legliz la konprann sa m ap di? Se yon batay, ebyen, espirityèl, se espirityèlman pou nou batay. E, mè byenneme, se pou rezon sa a, lòske Bondye rele, ebyen, Jeremi, e l pral di, mè byenneme, ansanm avèk Jeremi, li pral di Jeremi konsa, Depi nan vant manman w mwen chwazi w. Depi nan vant manman w mwen mete w apa pou mwen menm. Li di non w pote a se mwen menm ki ba ou l. Ah! Men yon nonm konsa, mè byenneme, Bondye chwazi depi nan vant. Yon nonm, mè byenneme, depi nan vant Bondye deja mete l apa pou li. Pa yon moun ki te ka just viv epi ok, li pa pè Satan, e pa vre? Ey sa. Ou wè lè w se moun chwazi, se lè a ènmi an plis pèsekite w tande. So gade nan vèsè premye, chapit premye, nan Jeremi chapit premye, gade pou wè. Bondye pral rele Jeremi, mè byenneme, gade vèsè 4 a vèsè 10 la ou pral wè. Li di Jeremi, se mwen menm ki chwazi w, mete w apa, mwen chwazi, mwen te chwazi w pou w te yon pwofèt pou nasyon yo. Epi l di, ou pa bezwen pè pèsonn. Li di, paske m ap kanpe la avèk ou pou m pwoteje w. Li di, se mwen menm Senyè a ki di sa, epi Bondye siyen anba. Lè l ale, mè byenneme, nan vèsè 10 la, Bondye di Jeremi konsa, mwen ba ou otorite sou pèp yo ak sou gouvènman yo pou derasine yo, pou koupe, pou kraze, pou demoli, pou bati e pou plante. Yon nèg konsa, mè byenneme, Bondye ba l otorite, Satan pa ta dwe kanpe devan l. Pa bezwen di w. On moun Bondye rele, Bondye ba l otorite, l ba l pouvwa. E malgre sa, mè byenneme, wout la parèt difisil pou Jeremi. Mesye yo mare, mè byeneme, yon konplo kont Jeremi. Lè se yon chwazi ou ye, bagay yo pa ka dous pou ou. Amen, legliz la? E m di w aswè a, gen de bagay ou ap travèse, se pa paske w peche, tande. Se pa paske w peche. Se pa paske se ou menm ki pran tout peche ki te nan peyi a, w lage l sou do w. Men se paske se yon chwazi ou ye, tande. Se paske men Bondye sou lavi w. Lè ou se moun gras, ènmi an ap pèsekite w. Lè ou se moun, mè byeneme, ki chwazi de Dye, ènmi an ap pèsekite w. Ou konnen gen moun ki nan klèb kounye a k ap danse vole nan klèb. Kounye a pandansetan afè yo ap byen mache. Ah bon m di w sa, e bon m kore sa m di w la wi. Gen de bagay ou ap travèse se pa paske w peche. Non se pa paske w peche. Se paske w te fè chwa de Jezi. Depi w fin fè chwa sa bagay yo pa ka dous pou ou. E pou rezon sa. Gen moun mè byeneme w ap soufri se nan peche w ye. Depi bagay yo pa byen mache w se nan peche. Ou pa gen kay ou nan peche. Amen legliz la. Ou pa gen machin ou nan peche. Non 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 non. Se pa tout fwa tande gen de fwa se men Bondye. Amen legliz la. Se men Bondye paske satan pa dakò moun Bondye chwazi yo. Jeremi mè byeneme yo moute konplo a kont ebyen Jeremi. El pral di nou mè byeneme Bondye pral revele a Jeremi, Senyè a fè Jeremi konnen konplo yo moute sou do l la. Lè w se moun Bondye w gen relasyon a Bondye, nenpòt sa w ap fè a mè byeneme nan lapriyè Bondye ap montre w li. Wè menm si Bondye pa montre w li, li ta pito pase pou yon lòt moun. Moun ou pa ta panse a, l ap revele l. Gon bagay k ap fèt la ou bezwen ranje, ranje kò w. Paske gen de kou Bondye p ap kite w pran ladan l non. Gen de kou Bondye pa kite w pran, Bondye p ap kite w pran ladan l. Bondye p ap kite w pran. Ou pa, e Ayiti nou leve nou konn bay yo. Gen de fwa moun ou konnen k lougawou a e pa li ou ba l kenbe timoun nan. Lage l nan men l, li pa ka manje l. Ebyen se sa, m konnen, m konnen, m konnen m konnen konplo a, m di pa gen pwoblèm, m ap defèt konplo a la. Epi se fini, pa gen konplo ankò non. Ayiti pa anba. Konprann, m di m pap pran kou, m pap pran gò la, gò la, men. Ebyen konplo a ap fèt kont Jeremi, epi Bondye pral revele a Jeremi pou l di l gon yon konplo k ap mare sou do w. Konn sa k pi rèd la, mè byeneme, konplo k ap mare a se moun nan menm vil a Jeremi k ap mare konplo a. Gen dè fwa, mè byeneme, se moun ou pa ta panse a, moun anndan. E moun anndan k ap mare konplo a. E nan konplo ou pran, mè byeneme, se konplo moun kay li ye wi. Sa k fè sa w wè m te di w sa. Tande. Sa m di w sa, mè byeneme, pa pran ènmi an, pa underestimate ènmi an, tande. Gen de pawòl, mè byeneme, ou wè ki soti, yo di lafimen pa janm soti san dife. Depi l vini an, mè byeneme, al lapriyè. E al lapriyè. E wa ou pa pran gò lamen. Jeremi, mè byeneme, prale. Jeremi prale, mè byeneme. Ebyen, li konnen konplo a. Otomatikman, Jeremi konnen konplo yo t ap mare sou do l la, mè byeneme. Ebyen, Jeremi ale, mè byeneme, kote Bondye nan lapriyè. Jeremi, mè byeneme, li di, Senyè ki gen tout pouvwa a, ou se yon jij ki pa nan patipri. Ou sonde tout sa ki nan kè ak nan lide moun. Se pou sa, sa m di w gen de konplo, e kot Bondye pou ale. Se gen moun nan men byeneme, se lide pou l touye w wi ki gentan nan tèt li. Lide pou l fini avèk lavi w wi. La paske se Bondye ki konn sa k nan kè li, ebyen se kot Bondye w ale pou ale pou li. Oblije al pot Bondye plent pou li. Epi di, mwen lage kòz mwen an nan men w. Epi tande konplo a, li di, ah, konplo sa a, se nan men Bondye pou m la, pou m lage l. Gen de koz, gen de bagay w ap pran, w ap pase, men byeneme, lage l nan men Bondye tande. Pa pran l pou kò w paske w p ap ka pote l. Poutèt sa m te di w sa, men byeneme, avèk ènmi n ap goumen an, e pa yon batay, men byeneme, fizik li ye. Li se yon batay espirityèl. Ebyen, sèl fason pou nou genyen l, se lè nou lage l nan men Bondye. Lage batay la nan men Bondye. Jeremi di, mwen lage koz mwen an nan men w. M pa konn ki koz ou bezwen lage nan men Bondye la, l kapab koz travay, li kapab koz, mè byeneme, ebyen, dlo k nan zye w la, l kapab koz pèsekisyon w lan, li kapab koz, mè byeneme, moun ki rann lavi w enposib la, koz imigrasyon an, men pa pran l pou kò w, lage l nan men Bondye. Depi l nan men Bondye, Bondye ap fè wout pou ou, tande. E, mè byeneme, Jeremi di, fè m wè jan y ap tire revanj, fè m wè jan w ap tire revanj ou sou yo. Jeremi di, ouvè zye m pou m ka wè. M bezwen wè jan w ap tire revanj sou ènmi yo. Jeremi, Bondye avè l, Bondye ba l otorite. Men l pa pran batay la pou kò l non, l pote l bay Bondye. Se sa m di w, pa gen gwo ponyèt nan Bondye non. Nan Bondye, mè byeneme, nan gè mwen avè w nou ye a, pa gen afè, hey, I've been a Christian for a long time, I can handle that. Non, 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 pote l bay bon. Batay la se pa pou mwen ni l pa pou ou, li se pou Letènèl, paske w se moun Bondye, si yo fouye dwèt nan je w, se nan zye Bondye yo fouye l. M pa konnen kòman ane 2024 la ye, men pandan w ap travèse ane sa a, mè byeneme, enben wi, si ou te konn pran batay yo pou kò w, enben aprann pote yo bay Bondye, tande. Aprann lage koz ou yo bay Letènèl. Ak di w se moun nan menm vil ak Jeremi. Li di mesye lavil sa yo, mesye sa yo se te moun Anatòt yo ye. E si w gade nan vèsè, nan chapit premye a, w ap wè se la Jeremi soti. Se moun nan menm vil avèk Jeremi k ap konplote. E konplo y ap fè a, y ap fè konplo pou yo fè kisa? Pou yo touye Jeremi. Ou pa konn ki moun k ap fè konplo kont ou. M pa konn kiyès k ap fè konplo kont mwen. Men yon sèl bagay m konnen, Bondye ap regle ak yo. Amèn. Di sa. M pa bezwen konnen kòman y ap fè konplo yo a. It does not matter. I really don't care about it. But yon sèl bagay m konnen, Bondye m nan ka pran swen yo. Bondye ka regle ak yo. Wi, Bondye ka take care yo. Epi di yo soti pou yo touye m. Yo di m konsa, O wi, si ou louvri bouch ou pou pale nan non Senyè a ankò, n ap touye w. Yo mèt di y ap touye w, mwen m ap kanpe, m ap di yo pa kapab. M ap di yo pa kapab. Paske poukisa m pa vin nan non Ogou Feray, m pa vin nan non Èzili, m pa vin nan non Ti Jan, men m vin nan non Letènèl. Sa k fè sa yo pa kapab. Yo pa kapab. Nan Actes des Apôtres chapitre 4 la, mè byeneme, li di konsa, mesye yo leve. Yo kanpe kont Pyè. Yo di, Pyè, nou pa vle tande w pale de nonm sa a ankò. Men Pyè di, kiyès ki pi bon? Èske se pou nou obeyi avèk ou oubyen pou nou obeyi a Dye? Sa k fè sa m di w sa wi. M di w sa, depi w se w chwazi, w ap pèsekite. Alò menm nan mitan tout soufrans, nan mitan nenpòt jan sa ye, di yo di Bondye si m konnen w p ap kite m fini la. M konnen nan sa ki a se yon temwanyaj w ap ban mwen. Yon temwanyaj paske vwa se moun Bondye w ye, fò w kanpe, fò w temwaye. Se akoz de non w pote a. Mesye yo di nou pa ka pa lonmen non nonm sa. Gen de non, mes bien-aimés, ou pa ka pa lonmen. E m di w sa, mes bien-aimés, nèg yo vle touye Jeremi, e pa paske Jeremi vòlè kabrit, e pa paske l vòlè kochon, e pa paske l boure men l kote l pa dwe nonm boure l, men yo vle touye l akoz de non sa. Yo di Jeremi, nou pa dakò ou louvri bouch ou pou pale ankò de non sa. Yon moun, mes bien-aimés, Bondye pran depi nan vant li met non l, li mete so l sou li. Yon nonm konsa ou ka ba l presyon? Ee. Pa ka ba l presyon pou l pa pale de non sa. Gen de kote Bondye ranmase w, mes bien-aimés. Menm lè yon moun ta di l ta ba w tout lemonn antye, ou pa ka pa pale. Gade yo, wi mwen renmen Jezi. Oh wi mwen renmen w Jezi. Oh wi mwen renmen Jezi. Paske li renmen avan. Oh wi mwen renmen, oh wi mwen renmen Jezi. Oh wi mwen renmen Jezi. Oh wi mwen renmen Jezi. Paske li renmen avan. Epi Bondye pral reponn mesye yo, mes bien-aimés. Li di, men sa Senyè ki gen tout pouvwa a di, m pral regle ak yo. Oh my God! Paske yo pa vle w pale nan non m, mwen m pral regle ak yo. Paske w kanpe pou mwen, mwen m pral regle ak yo. Malgre jan y ap pèsekite w, w pa met Bib la atè, Bondye di m pral regle ak yo. Depi w kanpe pou Bondye, Bondye ap kanpe pou ou. Ou konn kisa, sa k anndan w la, ou konn kisa l ye, ou pa bezwen pè. Amen. Men la, gen de bagay m te di sa, mes bien-aimés. M pa konnen kòman w konprann Bondye. Men mwen menm, mes bien-aimés, m di w met nan tèt mwen, si Bondye m nan pa bay, pa gen pèsonn ki ka pran. Men yon sèl bagay, mes bien-aimés, pandan m konn sa tou, men sa fè m vrèman be careful. Vrèman be careful. M toujou ap swiv, m toujou ap kontwole. Amen. Paske m gentan konnen kiyès m ye. M konnen m gon bagay anndan m ke ènmi an pa vle dakò, li pa vle. Amen. Akoz de sa, papa, m ap veye anwo, m ap veye anba. Paske moun ou pa ta panse a, l ap antre nan li menm pou l ba w kou. Pou l met dlo nan zye w. L ap pase pa madanm nan, l ap pase pa mari a, l ap pase pa timoun yo, l ap pase pa tonton an, l ap pase pa zanmi an, l ap pase pa menm sèvant ki chita bò kote w la, menm sèvitè a, l ap pase pa li menm, l ap pase pa pastè a, l ap pase pa kouzen an, pa tonton an, pa matant la. Se ou k pou veye. Mwen menm, papa m toujou di yon moun m poko nan syèl, la Bib di veye pri, veye priye. Gen Bib nan men, sa pa vle di m son egare. Gen Bib nan men, sa pa vle di m ap dòmi. Sa pastè te di se pou nou reve. Gen moun, mes bien-aimés, depi yo jwenn Bib, yo dòmi. Non, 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 non. Dèfwa, mes bien-aimés, se ou k dakò, se ou k lakoz ou pran kou, tande. Veye, tande. Legliz la veye. Veye. Paske gon bagay anndan w ènmi an ap bat pou l pran. Sa nan Apokalips la, li di konsa, se pou w kenbe sa k nan men w nan dyanm. Kenbe l fèm pou pèsonn pa pran. Yon moun mèt byeneme, si yon kout pyès pou l ba w, l ap ba w kout pyès pou l pran sa k nan men w. Ah, si yon lamen moute, l ap ba ou l, l ap ba ou l pou l retire sa k nan men w. Ah, m pa konn ak kiyès Bondye ap pale la. Men gen moun mèt byeneme, si yon lamen moute pou l ba ou, l ap ba w lamen moute a pou l met do w atè. Ey, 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 l ap ba w lamen moute a pou l met do w atè. Sa fè sa m pa ka ap dòmi. M pap dòmi. M pap dòmi. Ou mèt gade m jan w vle, m pap dòmi. M pap dòmi. M pap dòmi. M pap dòmi. Se veye anwo, veye anba. Dèfwa, mè byeneme, nou bliye, nou panse nou nan syèl. Nou poko nan syèl, non. Nou sou tè. Nou sou tè. Jeremi, mè byeneme, kont konplo a. Epi Bondye sèlman di Jeremi, ou pa bezwen pè, paske w kanpe pou mwen, mwen menm m ap kanpe pou ou, m pral regle ak yo. E mè byeneme, pou Bondye montre Jeremi l pral regle ak yo, li di jenn gason yo pral mouri nan lagè. Sa se mè byeneme, Bondye deja pwofetize sou lavi yo kòman y ap fini paske yo leve kont Jeremi. Leve kont yon sèvitè de Dye. Zafè sa, mè byeneme, m ap ankouraje w rete lakay Bondye, tande. Rete nan pye bò, rete nan pye Bondye. Ou wè depi w nan pye Bondye, mè byeneme, lavi w pa ka fini mal. Ee, lavi w pa ka gaspiye. Lavi w pa ka gaspiye. Paske poukisa? Ou gen non sa avè w. Ou gen non sa avè w. Jezi di akoz de non sa, yo gen pou yo pèsekite nou. Se pa vre? Akoz de non sa, yo gen pou yo lapide nou. Akoz de non sa, yo gen pou yo pa vle wè nou. Akoz de non sa, mè byeneme, y ap leve kont ou, men ou pa bezwen pè, Bondye p ap janm lage. Bondye di, m pa ka kite Jeremi pran nan kou sa. M p ap kite sèvitè m nan pran nan konplo sa. Bondye di, m pral jwenn avèk yo, m pral regle ak yo. Jenn gason yo pral mouri nan lagè, pitit gason ak pitit fi yo pral mouri grangou. Li di, lè lè a va rive pou yo peye pou sa yo fè, m a voye yon sèl malè sou moun lavil Anatòt yo, yo youn p ap chape. Bondye di paske yo manyen, se ou menm, se kont ou menm yo kanpe, youn ladan yo p ap chape. Ebyen, men se mwen avè w ki pa konn valè nou non Bondye. Nou pa konn valè sa k nan men nou an. Nou kite moun, mè byeneme, gen dè fwa ap ranse avè nou. Bondye nou an twò gwo. Bondye nou an twò gwo. Sa a fè chèlbè avèk Bondye w la tande. M toujou di sa, fè chèlbè a sa k nan men w la. Lè w gen yon bagay ki bon, ou fè chèlbè avè l. Se pa vre? Ou fè chèlbè avè l, ou fè chèlbè, ou fè chèlbè. M ap pale de chèlbè. M ap pale de chèlbè. Yo envite m nan yon konsè. Pa twò lontan epi m al nan konsè a avèk madanm mwen. Men mesye, m santi madanm mwen chèlbè wi. Gade madanm mwen k ap mache, se tankou se yon monoboy k ap mache. Epi lè nou rive nan konsè a, epi gen yon patnè k nan travay la, epi misye di, m di misye, yeah, that's my wife. Epi misye di, ok. Epi, lè misye wè m demesiye nan travay la, misye di, pastè, ou se yon bèl madanm wi. M di misye, yeah, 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 mèsi, mèsi. Epi apre sa, misye di, monchè, si e lè m jèn jan, m pran l wi. M di Bondye, m di Bondye fè w pa jèn jan. Apre sa, misye wè m ankò the next day. Misye di, pastè, kòman madanm nan ye? M di, gad yon bagay, mesye. Epa misye pa mande kòman m ye madanm mwen la. Apre sa, misye wè, misye di, men, kilè w ap vin vizite legliz la? M di, si m ap vini, m ap vin pou kò m, m pa pral ak madanm mwen, pa w enterese. Se madanm. Ebyen, dyak legliz wi. Gen dè fwa, byenneme, nèg yo legliz, yo pa konvèti. Veye w. Yo, veye w avè m, tande. Non. M di madanm mwen, legliz sa p ap janm met pye ladan l ankò. E sa m ap di w la, ou pa te m di w, ou se egare m ye. M ap mennen l ale ankò. Non, pa gen sa. An nou kriye alelouya. An nou kriye mèsi Seyè. M pa konnen ki kòman y ap fè konplo a, men Bondye ap pran swen yo. M pa konnen kote konplo a ap soti, men Bondye ap pran swen yo. M pa konnen kòman konplo a ap monte, men Bondye ap pran swen yo. M pa konnen, glwa a Dye, alelouya. Yo mèt fè konplo depi jodi, depi si yo mèt fè konplo, men Bondye ap regle ak yo. Di Seyè a regle ak yo. Di Seyè a regle ak yo. An nou kanpe, an nou kanpe, an nou kanpe, an nou kanpe. Paske fò Bondye regle avè yo. Fò Bondye regle ak mechan. Fò Bondye regle ak moun ki pa vle wè w yo. Fò Bondye pran swen yo. Bondye w la pa p dòmi. Bondye w la se yon Bondye ki reyèl, glwa a Dye. E pou l pran swen yo. Jesus. Yes. Everybody. Oh yes. Leve men w anlè, leve men w anlè. Di Senyè Jezi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mwen se sèvitè w. Di mwen se sèvitè w. Senyè, ouvri zye m. Senyè, ouvri zye m. Pou m ka wè. Pou m ka wè. Tout konplo. Tout konplo. Y ap mare. Y ap mare. Kont fanmi mwen. Kont fanmi mwen. Kont lavi mwen. Kont lavi mwen. Kont pitit mwen. Kont pitit mwen. Kont madanm mwen. Kont madanm mwen. Kont papa m. Kont papa m. Kont manman m. Kont manman m. Senyè, ouvri zye m. Frape men w pou di, di Bondye louvri je w. Oh yes, oh yes, oh yes. Louvri je w, Senyè. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, ou pa pran, ou pa pran ankò lamen. Di m pa pran ankò lamen, m pa ka pran ankò lamen. Di Senyè, revele, ouvri zye m, ouvri zye m, ouvri zye m pou m wè yo. Louvri je m pou m wè mechan yo. Louvri je m. Oh yes. Yes. Men w anlè. Mèsi Jezi. Di Senyè Jezi. Senyè Jezi. Di menm jan. Menm jan. Ou te bay Jeremi. Ou te bay Jeremi. Otorite. Otorite. Sou nasyon yo. Sou nasyon yo. Sou gouvènman yo. Sou gouvènman yo. Pou derasine. Derasine. Pou l koupe. Pou l koupe. Pou l kraze. Kraze. Pou l domine. Domine. Di Senyè. Senyè. Mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Pran otorite. Kont tout ènmi. Kont tout ènmi. Kit yo nan gouvènman. Kit yo nan gouvènman. Mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Di Senyè, ban m otorite pou m mache. Pou m mache. Frape non pitit. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ou pran otorite. Ou pran otorite, glwa a Dye. Tout sa m te pèdi, tout sa m te pèdi, m pran yo. Tout sa m te pèdi, m sezi yo. Tout sa m te pèdi, glwa a Dye, mwen reklame yo. Mwen di non, m pa dakò, glwa a Dye. Tout konplo y ap fè, tout konplo y ap fè, glwa a Dye. E pou glwa a Dye, alelouya. Pran otorite, otorite w te pèdi, glwa a Dye, ki fè ènmi an, ènmi an panse l ka mache sou ou, li panse l ka jwe avè w, li panse l ka ranse avè w. Ou pran otorite. Otorite. Otorite w. Yes. Otorite. Mèsi Senyè. Di o non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi Nazarèt. Mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Kont tout espri. Kont tout espri. Nan dlo. Nan dlo. Kont tout espri. Kont tout espri. Nan lè. Nan lè. Kont tout espri. Kont tout espri. Ki sou atè. Sou atè. Mwen pran otorite sou yo. M ap kraze yo. Kraze yo. Anba pye m. Anba pye m. O non de Jezi. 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 Di Seyè Jezi. Seyè Jezi. Prepare m. Prepare m. Pou m antre. Pou m antre. Nan ane 2025. Ane 2025. Di Seyè Jezi. Seyè Jezi. Prepare m. Prepare m. Pou m antre. Pou m antre. Nan ane. Nan ane. 2025. 2025. 2025. 2025. Tout sa m pa t reyalize pandan ane sa, mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Tout dyab ki t ap pèsekite m, mwen kòmande yo anba pye m. Anba pye m. O non de Jezi. O non de Jezi. Aklame le Seyè, aklame le Seyè, aklame le Seyè. Aklame le Seyè, aklame le Seyè. Aklame. Aklame le Seyè, aklame le Seyè. Ou pran otorite. Glwa a Dye, alelouya. Bondye ba w otorite. Li ba w pouvwa, glwa a Dye. Li di alelouya, alelouya. Li di a li ba w otorite. Li ba w pouvwa, glwa a Dye, pou mache. Resevwa. Bondye beni w. Bondye ouvri zye w. Bondye pa rate ba w tout sa ou bezwen. Resevwa, resevwa. Pou kraze pye w. Tout otorite ou te pèdi pou Bondye reba ou yo ankò. Amen. Au nom de Jésus, acclamez la présence de Dieu.